Elle te donne pitard. Yo se pwofèt la. Se konsa l te danse nan tèt mwen tou, se konsa l ap pale avè m tout jou. Mezanmi, kote nou pote videyo sa pou ou, se yon dam ki ap viv an Almay, ebyen depi a laj de 19 an l ap viv nan peyi sa, li pa an Ayiti e li pa gen koneksyon vrèman ansanm avèk peyi Dayiti, ebyen li te arive genyen yon pwofesi nan men l pou l kapab mache e nan tout lemond antye pou l kapab di konsa ke se li menm ki pral rèn. Alò nou te rankontre deja e Sylvanie Ramsey, ebyen se menm jan ou wè e Sylvanie ap di konsa ke se li menm ki gran prèt, se li menm ki pral rèn nan peyi Dayiti, Ebyen se menm jan dam sa li menm se sa ki ap manifeste andan Sylvanie an se li menm kap manifeste nan li. Alò dam sa ki rele Jessica a li di konsa ke e vwa fèl konnen se li menm ki te Mari se li menm ki te Èv li reenkarne mezanmi gen koze nan video sa. Alò nou wè ke Sylvanie Ramsey di konsa ke drapo an pral chanje e li pral rèn nan peyi Dayiti, nou wè kòman tout bagay ye e Sylvanie li menm se te yon jèn demwazèl ki te vrèman gen tout stil li sou li, ebyen jodi an li chanje pou l ka bay pawòl la. Menm jan ansanm avèk dam sa a ki te yon sexy, ki te yon moun ki vrèman elegant, ebyen pawòl ke l ap pote a, jan li te ye avan an, li vin chanje. Alò, li menm, li panse yon lòt fason, nou pral ba w tande kòman li menm l ap pale, kòman li eksplike vwa sa a k ap pale ansanm avèk li an. E sè Sylvanie Ramsey, se te yon moun ki te vrèman, vrèman elegant, ebyen jodi an la, li chanje konplètman pou l pote pawòl Bondye. Swadizan, li di konsa ke se pawòl Bondye li pote, se pawòl Bondye li ap renye nan tout peyi Dayiti, mezanmi, e lemond antye, ebyen, li gentan fè rad rèn nan, nou wè kòman rad rèn nan kreye, ebyen, menm dam sa, Se konsa li panse tou, se konsa bagay yo vini pou li. E li te twouve sa bizar pou Bondye chwazi l, li menm ki se Jessica, epi bon, lè l vin tonbe sou rezo sosyo yo, li rankontre ansanm avèk sè Sylvanie ki gen menm rèv ansanm avè l. E l di konsa ke li fè 9 mwa nan sant sikatri, kote lè pa egzanp li te toujou twouve E vwa sa k ap pale ansanm avè l, li te kòmanse pale ansanm avèk zanmi, li te kòmanse pale ansanm avèk kèk jij, oke, pou kapab ede l nan sa l ye a. Paske vwa k ap pale ansanm avèk li a, li fò anpil e l pa t ka konprann jan de bagay sa yo. Ebyen, yon bon jou konsa, Lapolis te debake lakay li, yo te mete l nan sant sikatri, yo te di, madanm, jan ou ye a la, ou gen yon pwoblèm. Ebyen yo te fè 9 mwa ap ba l gwo gwo medikaman, se sa k fè nou vin wè l chanje nan eta sa a, jan li te ye avan, li vin chanje kounye a la, li vin yon gwo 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 moun, pandansetan li pa t konsa. Ebyen jodi an la, li ap eksplike w kòman li wè bagay yo li menm. E li te menm di konsa ke li te eseye pou l te pale ansanm avèk sè Sylvanie. Mezanmi ann tande kòman dam sa li menm l ap eksplike jan li tande vwa a e kòman vwa a te manifeste nan li. Avan nou rantre nan detay yo, n ap di w bonjou ou bonswa. Sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa, m pa konnen. Men la seule chose, ou kapab abone ansanm avèk nou. Lè w fin abone, te m di w toujou sonje pou peze ti klòch la paske se konsa notifikasyon nou yo ap monte sou telefòn ou chak jou. Bonjour koze pèp la, bonjour tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa, mwen salye nou e mwen fè videyo sa pou m pale avèk nou, pou m eksplike nou yon seri de bagay k ap pase nan vi m aktyèlman. Avan tou, mwen rele Jessica. M ap viv an Almay. Mwen kite Ayiti depi 19 an. M ap viv isit. An 2017, m tande gon vwa k ap pale avè m. Vwa a vini sou fòm espirityèl. Li di m se vwa Bondye. Li fè m santi alò se vwa Bondye. Epi l kòmanse ap pale avè m. Li di m, li andòmi m, premyèman, li pale avè m. Li di m ke se mwen menm Bondye chwazi pou m renye. Men avan m renye, fò m retounen twazyèm gè mondyal. Pou m pale avèk tout otorite, pou m pale sou stasyon radyo e sou stasyon televizyon, pou otorite yo tande ke se mwen menm Bondye voye pou retounen twazyèm gè mondyal, pou yo pa fè plan pou gè lan, paske p ap genyen l, gè fini dans le monde entier. Epi, m kòmanse pale avèk moun vre. M kòmanse ap fè mesaj la pase avèk jij, avèk kèlke zanmi, m kòmanse ap pale. Epi vwa a di m ankò, m pral renye lè m fin retounen gè la. Ayiti pral grand pwisans. M pral chanje drapo Ayiti a pou li gon sèl drapo nan dans le monde entier. Yo menm ban m ki koulè drapo Ayiti pral gen. Yo di mwen pral ekri Bib pa m, nou testaman pa m. Yo di m men koulè wayòm, alò vwa lè m di yo an, vwa di m men koulè wayòm m pral konstwi pou m rete tann Jezi. Vwa di m mwen te Èv, mwen te Mari, mwen reyenkane. Se avèk Jezi m pral renye, m pral rankontre Jezi sur le mont Olivier. Vwa fè m santi ke m se yon pakèt fanm, m se prèt wayal, mwen se, answit li ban m tout tit ki te ka genyen pou l fè m santi ke se Bondye ki voye m. E mwen menm, lè m fin tande vwa a, m potko konn anyen. M pale avèk tout moun. M di nou m pale avèk jij, men pandan m pale avèk jij la, li di m, Kòman w wè Bondye? Ki koulè Bondye? Kòman l pale avè w? Lè l ap pale avè w, sa l di w? M di m pa wè Bondye, men se vwa m tande k ap pale avè m. Li di m se vwa Bondye, li fè m santi se vwa Bondye, e se vwa Bondye vre k ap pale avè m. Li di m men sa pou m fè pou m retounen gè, sesi, sela. Epi aprè jij lan di m, men madam, ou malad nan tèt. Paske depi yon moun tande vwa, ou gen pwoblèm sikolojik. Mwen di ke non, m pa gen pwoblèm sikolojik, se Bondye ki voye m retounen twazyèm gè mondyal pou l etabli m, pou m gouvène le monde entier. Quelques heures plus tard, m gade m wè lapolis debake lakay mwen, yo pran m, yo mete m nan sikatri. Epi lapolis di m, Madam Sifra, nou vin chèche w pou nou mete w nan sikatri, ou tande vwa, sa vle di ou di vwa Bondye pale avè w, sa pa ka fèt, se malad ou malad nan tèt, n ap mete w nan sikatri pou w al pran swen. Yo fèmen m nan sikatri an. M fè 9 mwa. Nan 9 mwa m fè nan sikatri an, y ap ban m medikaman, gwo dòz. Y ap ban m yon seri de konprime, yo te menm enjekte m menm avèk yon seri de sereng y ap ban mwen, answit jis pou m kalme m, pou m pa tande vwa ankò, pou m retounen nan nòmal mwen. Pou yo menm, se fòl mwen fòl ke m malad nan tèt. M fè 9 mwa fèmen nan sikatri an, mwen pèdi tout afè m. Tout sa m te posede pandan m nan peyi a, m pèdi tout. Yo mete afè m deyò nan kay la, kote ke pandan m nan sikatri a, m pa t ka peye kay la ankò paske m pa t ap travay anndan. M pèdi djòb mwen, m pèdi afè m, epi y ap ban m medikaman. Men m rantre nan sikatri an 2018. M fè 9 mwa alò, m vin sòti nan fen 2018 pou rantre nan 2019. Men pandan m nan sikatri a m ap fè tèt mwen travay, m di si se mwen menm Bondye voye pou m renye, poukisa yo venk mwen yo mete m nan sikatri? Paske lè se Bondye ki voye w Bondye avè w, lèzòm pa ka fè w anyen. Se mwen menm ki pou ta venk yo avèk levanjil la, ki pou ta ba yo levanjil la, ki pou ta kwè. Donk se pa yo menm ki pou ta venk mwen pou yo ta fè m gwosè mal sa pou yo mete m nan sikatri. Men malgre sa m poko gen okin ide pou m konnen ke si se vwa Bondye oubyen si se pa vwa Bondye vre. M kontinye nan sikatri a, nan lòt moun ki kote m yo, lòt moun ki malad yo, ki pa tèlman malad grav, ki ka konprann mwen, m pale avè yo. Lè m vin sòti nan sikatri a, se lè a m tonbe pale. Vwa, paske vwa toujou ap di m, se mwen menm Bondye voye. Menm lè m nan sikatri, la wè ke si se pa mwen menm Bondye voye, ki pou renye nan mond lan. 2019, m rete la. 2020, m kòmanse branche sou YouTube, m ap tande Lochard Remy, paske avan m te nan pwotestan, m ap tande chan levanjil, m ap chante, m ap bay Bondye glwa, epi anfen. Nan 2021, mwen kòmanse ap gade yon emisyon Blocus, Pierre Richard Guillaume, avèk yon fi ki rele Sylvanie Ramsey. Lè m kòmanse ap gade emisyon sa, m wè Sylvanie ap di li se Èv, li se Mari, li reyenkane, se li menm Bondye chwazi ki pou rèn du monde, Ayiti pral grand puissance, tout sa Sylvanie di yo, se tout sa vwa a di m tou, se tout sa m te panse ke mwen te ye, tout titre li bay Sylvanie yo, se tout tit lan li ban mwen tou, donk mwen menm mwen panse ke sa se te, tout sa l di m yo se te vrè. A la minute ke m vin wè Sylvanie kòmanse ap pale, l ap di li te Èv, li te Mari, li reyenkane, se li pral rèn du monde, Ayiti pral grand puissance, answit l ap di l pral chanje drapo, li pral refè bib la, li pral gen testaman pa l, e se li pral gen, answit li pral konstwi lòt wayòm, yo ba l menm koulè wayòm, e se sa vwa a di m tou, epi m kòmanse fè tèt mwen travay, m di men talè, konbyen Èv ki te genyen? Konbyen Mari ki te genyen? Si pral renye avèk Jezi, m pral rankontre Jezi sur le mont Olivier, se sa vwa a di m. Jezi pa siye avèk okenn moun, li pa nan vi seksyèl. E m te manman Jezi, yo di m mwen te Mari. Kòman m pral renye avèk Jezi? Kounye a m kòmanse ap fè tèt mwen travay. Mwen di ke se pa vre. M kòmanse ap panse, m di se pa vre. Paske si se te vre, fi a pa ta gen menm pwojè avè m. Epi, mezanmi, kote ke alepòk avan m al nan sikatri a, m te vrèman mens, vrèman bèl. M pèdi tout gwosè natirèl mwen avèk medikaman yo ban mwen. M tèlman vin gwo, m pèdi menm cheve lan tèt mwen. M pèdi bote m, m pèdi kò natirèl mwen mwen te genyen. Men gwosè vizaj mwen vin ye, cheve lan tèt mwen vin ap tonbe avèk de dòz y ap ban mwen yo. M vin gwo nan eta depase, n ap wè men gwosè vizaj mwen, men gwosè m. Se paske m pa kanpe ki fè nou pa wè tout kò m, men gwosè vant mwen. Answit, anfen. Epi, m vin ap tande Laura Senatus ki pote pwofesi k ap di konsa ke prezidan Jovenel pral mouri e li mouri vre. Epi, malgre sa, m te yon ti jan an dout. M di, èske se pa vre vwa sa k pale avè m nan? Malgre m tande Silvani, m ap fè tèt mwen travay, m di genlè se pa vre wi. Men m poko kwè a 100 pou 100 si se pa vre. Epi, se lè m vin kite pwotestan, m rantre nan Temwen Jewova. Epi, Temwen Jewova yo kòmanse ap priye avè m, y ap li pasaj nan Bib la avè m. Alò, lè yo vin priye avè m, se mwen menm yo fè li pasaj yo pou m konprann, pou yo wè ke se pa yo menm ki mete mo anplis nan vèsè yo. Yo fè m li Matye 24, de premye vèsè jiska lafen. Kote ke Jezi mansyone, depi avan, pral gen anpil fo pwofèt k ap vini nan non l, anpil antikris k ap vini nan non l, k ap fè de gran pwodij, ki ka sedui anpil moun, ki ka sedui menm eli yo, ki ka fè anpil bagay, tout mesaj yo pote yo, yo ka reyalite, alò pwofesi yo ka reyalize, men se son de fo pwofèt yo ye, yo pa vyen de Dye. Fè anpil atansyon, menm si nou te nan salon an, yo di nou Jezi nan chanm lan, pinga nou kwè. Menm lè nou yo te di nou l sou montay, pinga nou kwè ke se pa vre. Epi m kòmanse ap fè tèt mwen travay. Fi a di m, fò w fè anpil atansyon. Fi ki te priye avè m nan. Paske se sa Labib mansyone a k ap pase la. Bondye pa t janm chwazi fi ki pou te mache avèk Jezi, ki pou te reprezantan l. Se bon, se Jezi Bondye voye kòm reprezantan Bondye. Kòm pitit li, Jezi, li voye kòm reprezantan l. Li pa t janm chwazi fi, pa t gen fi ki te pwofèt alepòk. Se fo pwofèt, se yon movèzespri ki ratrape w, ki rantre lan tèt ou, ki chwazi w pou pote mesaj pou li, pou w ka di se pwofèt ou ye, ou pa pwofèt, pinga w itilize non Bondye pou Bondye pa pini w, se pa vre, priye pito. Epi, chak lè m toujou wè kòmantè ki tout sa Silvanie ap di yo, epi tout sa Laura ap di yo, tout lòt moun ki di yo se pwofèt, Mackenson, tout lòt pwofèt yo. Epi aprè m vin di, men kòman fè Ayiti gen tout pwofèt sa yo, tout pwofèt sa yo anvayi Ayiti? E m gen 19 an depi m pa rantre Ayiti, m fè tèt mwen travay ankò, m di bon, menm si se ta yon movèzespri, èske movèzespri sa se Ayiti l sòti? Paske m pa rantre Ayiti, m pa gen kontak avèk lòt moun ki sot Ayiti ki vin jwenn mwen, sèlman 2 pitit mwen genyen ke m rantre isit, ki te sot Ayiti an 2008, m pa t rantre al chèche yo, se moun mwen te voye al chèche yo pou mwen. M di bon, kòman movèzespri sa ratrape m? Èske se yon movèzespri ki atravè lemond k ap sedui moun, ki sedui m tou, ki fè m konnen se pwofèt m ye, pou fè m fè sa m pa dwe fè, ou di mwens ke m pa, m poko ka konprann. Lè m ap tande Silvanie k ap di konsa ke li ka resisite mò, sa m gentan konnen ke li pa ka fè l. M pa t gen misyon sa, m di ke se pa vre. Epi yo fè m konnen ke m te tande misyon l tou, li te pote yon mesaj an 2010, kote ke li te di tranbleman de tè pral pase, e l pase. Laura di konsa ke prezidan an pral mouri, li mouri vre. E yo te ban m pwofesi tou pou m pote Ayiti, sa k fè m pa t pote pwofesi yo, se paske m t ap tann yon ti tan mwen menm pou m rantre Ayiti, pou m al fè mesaj la pase nan stasyon radyo, m te panse ke se te Bondye ki te voye m vre, se te Bondye ki t ap pale avè m, donk Bondye t ap voye m Ayiti. Sa k fè m pa t gentan pale avèk medya Ayiti, se paske m potko dekouvri yo sou YouTube. Men si isit te gen medya ayisyen tankou an Frans, m t ap gentan pale avè yo lontan, mesaj la t ap gentan pase Ayiti. Donk m t ap gentan pote mesaj pou Ayiti, menm jan tout lòt yo pote, yo di w konsa ke pral gen tranbleman de tè, m t ap fè tout tou. Men de nos jours, m vin konnen ke se pa vre, l pa vyen de Dye, m di m p ap itilize non Bondye, e m toujou tande vwa, m di m p ap itilize non Bondye pou m ap pote fo mesaj bay pèp ayisyen. M pap fè l, m pa pote mesaj yo, m kenbe yo pou mwen, m priye. Chak lè m tande vwa a, m priye. Chak lè vwa a pale avè m, m priye. Jiskaprezan l ap fè m konnen ke se mwen menm Bondye chwazi. Jiskaprezan, malgre m te nan sikatri, malgre m pale a moun, malgre m ap gade m wè Laura avèk Silvanie k ap pale, k ap di yo gen menm misyon, Laura di konsa ke se li menm ki pral gouvène Ayiti, ki pral prezidan. Espri a vini lan tèt on moun, lan tèt nou, chak on fason diferan. Li vini nan tèt mwen menm jan avèk Silvanie, men li vini avèk Laura on fason diferan, li fè Laura kwè ke li pral prezidan. Se pa rèn non, li pral prezidant, donk se li menm ki pral gouvène Ayiti. Men mwen menm li di m se mwen k pral rèn du monde, le monde entier. E mwen k pral rèn du monde, donk m pral retounen twazyèm gè mondyal avan. Lè moun yo kòmanse ap di m konsa ke, ap fè m wè pasaj lan Bib la ankò, k ap di m konsa ke, Moun sa yo, fo pwofèt sa yo, yo ka pote pwofesi, yo fè gwo mirak. Sa yo di, gen dwa pase vre. Men se Satan ki wè ki sa k pral vini, li gen pwisans li menm, li gen yon pouvwa nan li menm pou l wè ki sa k pral vini, men ki pa an pèsòn, ki pase nan yon moun, nan imen, pou l fè w pote mesaj la pou li, pou l fè w kwè ke se imon, se pwofèt ou ye, li pase pa ou menm pou l fè w pote pwofesi an pou li. Men ofon, li ou pa pwofèt vre, men sa l di yo, sa l fè w wè yo ki pral vini yo, y ap rive vre, men ofon, ki pa vyen de Dye, li pa espirityèl. Pa gen nou youn. Alò, ni mwen menm k ap pale a ki vin wè de nos jours, se pa vre, se manti, m pa yon pwofèt vre, m pa rèn du monde, ni m pa ka rèn du monde, se pa vre. Ke Jezi ki wa, Bondye plase l ki wa, ki te sou tè a, ki te di konsa ke li pa fè pati du monde, lè Satan te ofri l tout bagay pou l te wa, pou l te aksepte pran tout wayòm dan le mond antye pou l te wa, Jezi te refize, li te di konsa ke li pa fè pati mond sa. Donk, mond sa se yon mond kriyèl, yon mond mechan li ye. Pou wayòm Jezi etabli, pou m fè nou wè ke se pa vre, ni Ramsey, ni lòt pwofèt, ni Laura ki di w li pral prezidan, tout se manti ki pral etabli wayòm pou Jezi, tout se manti, paske Jezi pa ka gen wayòm nan mond sa. Paske gon gè ki pral entèveni, se gè Bondye an, ki rele Armageddon, se sa Temwen Jewova yo di m. Lè Bondye entèveni pou l fè gè sa ki rele Armageddon, ki pral goumen avèk Satan, ki pral elimine tout mechanste ki genyen nan mond lan, kote Labib mansyone yo di w pap gen ni gè, ni kri, ni dèy, ni lanmò, sa vle di ke p ap gen bagay sa yo, lè Bondye fin etabli wayòm li, sa vle di p ap gen mechanste sou tè la ankò. Pou montre nou kòman Bondye te ka voye yon moun pou vin etabli wayòm ni nan mond mechan sa a. Epi, lè Laura kòmanse ap di sa, m di men, sa se prèske menm misyon mwen menm avèk Silvani an. Mwen te sezi nimewo Silvani sou blokis pandan l t ap pale avèk PRG. Mwen ekri l, li pa reponn. Epi, pou m te fè l konnen ke men sa m ap andire tou nan moman depi an 2017, pou l pa kwè avèk vwa k ap pale avè l la gen menm misyon avè l, se yon vwa negatif pou l fè anpil atansyon. Bon, m te ekri l, li pa reponn. Answit, se pou nou wè kòman dyab la pwisan tout sa l ka fè. Si m isit, m pa al Ayiti. Donk dyab la reklame m. Donk se pa yon dyab, se pa yon dyab Ayiti, se yon dyab ki atravè lemond k ap sedwi moun, k ap fè w konnen ke ou se pwofèt pou pote pwofesi, k ap fè w pote fo pwofesi. Mwen, m poze tèt mwen kesyon, m mande, èske jan m wè ke se pa vre a, èske Laura avèk Silvani, avèk tout lòt moun k ap di yo se pwofèt Ayiti yo, èske yo pa wè se pa vre tou, se movèzespri k ap pase nan tèt yo? Paske tout pwofèt ou wè k ap pote pwofesi Ayiti, k ap di w yo se pwofèt, tout moun k ap di w yo se pwofèt yo, prèske tout gen menm misyon. Èske yo pa wè ke se pa vre, menm lè m wè se pa vre a, paske menm jan m wè se pa vre a, paske se yo menm mwen tande, m wè m prèske gen menm misyon, m di Bondye pa ta ka voye tout moun sa yo pou yo fè, pou yo ranpli menm misyon, m di genlè se pa vre. M di ke se pa vre. Paske Silvani avè m nou gen menm misyon. Laura li menm pale enpe diferan, li di w se prezidan. Gon lòt mesye ankò ki di w se li menm ki pral dirije, li pral gen 4 madanm. Donk pou m montre nou ke se pa vre. E m ap di nou sa nou mèt kwè m sa m ap di nou an, li pase m vre, e se li, se sa m ap andire malgre yo vin priye avè m chak 2 semèn, mwen li labib avèk yo, e m si mwen asiste reyinyon Temwen Jewova yo, yo priye avè m, mwen li pasaj nan Bib lan, men sa pa enpoze m toujou tande vwa. Alò l te pli fò wi, kounye a la li yon ti jan relache m, paske kote espri negatif la ye, depi w kite l jwe w, ou kwè nan li, li jwe w plis, li manipile w plis. Avan vwa sa te tèlman fò sou mwen, a moun mwen pa t pale pou m te di m pral rèn di mond lan, se moun ki pa konnen m. Se a moun sa yo m pa t pale. Donk, m ap mande èske Silvani li menm li pa wè de nos jours ke se pa vre, li toujou ap kenbe pou l bay manti, oubyen ke èske l poko dekouvri ke si se pa vre, se sa k fè m fè videyo sa a pase, si l ta tande videyo a, pou l kòmanse ap fè tèt li travay tou pou l wè ke se pa vre, li pa ka rèn di mond, lan mond sa a Bondye pa ka voye l etabli, li pa ka reprezantan Bondye, ke Jezi ki reprezantan Bondye, se li menm k ap viv nan syèl la, se li menm ki pou gen pou l retounen, Se sa Labib mansyone, donk pa ka gen fi k ap dirije avèk Jezi. Labib mansyone nan Apokalips, gen 144 000 moun ki pral renye avèk Jezi. Men, nan 144 000 moun sa yo, pa gon rèn ladan yo. Non! Ke Jezi li menm ki pral wa. Mwen fè videyo sa a pou m voye ba nou pèp ayisyen. Pou nou tande l e konprann li. Pinga nou panse mal pa pran m mal pa konprann mwen mal. M pa gen moun ki mete m anfas Silvani ni anfas Lora. E m pa fè videyo a tou pou m dekriye yo. Ni pou m entewonp yo nan travay yo. Men mwen menm mwen vin wè ke se pa vwa Bondye, mwen stop. M pa gen mesaj m pral pote pou Ayiti kòm mwen potko fè l. M pa gen mesaj m pral pote pou Ayiti, m vin wè ke se pa vre. E n ap wè tou se pa vre. Menm lè Laura ta prezidan, kòm mwen di nou mirak yo ka fèt, men ki pa vyen de Dye, se satan ki wè sa pral vini, li plase w, li gen pwisans, men ki pa vyen de Dye. Men yon sèl bagay fò Silvania avèk Laura fè anpil atansyon pou politisyen Ayiti pa manje yo. Paske lè se pa Bondye ki voye w, ki plase w, ki mete w nan yon plas, ki voye w nan yon misyon, nenpòt ti epeng ka pike w, moun ka fè w mal. Bondye p ap pwoteje w lè sa, paske se pa li k voye w. Men lè se Bondye ki voye w, moun pa ka venk ou. Se tout bagay sa yo m te vin analize, m di si se te Bondye ki te voye m, pa gen moun ki t ap ka oze yo mete m nan sikatri pou yo ta fè m vin gwo nan eta sa, yon gwo vye bout patat ki pa menm prèske ka, lè m ap mache, menm souf m pa ka pran. Tèlman m vin gwo, kòm mwen di nou, jiskaprezan m ap pran medikaman yo toujou, e m pa ka di non m pa pran l. Lè yo mande m si m tande vwa, m toujou di wi m tande vwa e m tande l. M pa ka bay manti pou m di non, men m konnen medikaman yo p ap itil mwen paske m pa gen pwoblèm sikolojik. Se di yo di m depi m tande vwa mwen fou, men m pa fou vre, m pa gen pwoblèm nan tèt mwen, men m tande vwa son, men son movèzespri ki ratrape m, menm jan li jwe nan tèt mesye dam Ayiti yo, l fè yo konnen yo se pwofèt la, se konsa l te danse nan tèt mwen tou, se konsa l ap pale avè m tout jounen la tou. Answit, mwen pale avèk plizyè medya deja, avèk Maten Deba, avèk Blocus, avèk Media One, Haiti Media One. Li, okontrè, Haiti Media One te poste videyo mwen deja, kote ke m t ap pale pou m te di nou, pinga nou kwè, sa se dezyèm videyo m fè pou Koze Pèp la poste pou mwen, epi jis pou nou ka tande. Kòm mwen di nou, pinga nou kwè, menm lè y ap pote pwofesi, yo di nou gen katastwòf natirèl toujou ki pral pase, yo di prezidan an pral mouri, l mouri vre, yo di gen tranbleman de tè, li pase vre. Se pa di m di nou sa p ap pase vre, men m di nou ke yo ka fè mirak, men mirak sa yo, pwofesi sa yo, yo pa vyen de Dye. Ebyen, ok, se te tout yon plezi pou mwen pou m te fè videyo sa, e m ap fè lòt videyo ankò pou m pale avèk nou, selon sa Sylvania Laura, lè yo ta tande videyo sa, selon sa yo di, si yo ta kontinye ap bay manti, epi mwen menm lè sa, m ap pale avèk yo dirèkteman pou m fè yo konnen ke pa itilize non Bondye an ven, paske se pa Bondye vre k ap pale avè nou. Ebyen, mèsi, se te tout yon plezi pou m te pale avèk nou.